menm pou sa m wè jenès la fè Dominikani. Non, zanmi m. Zanmi m. Ou wè ti jèn yo. Bon, ou wè sa k pase? Dayè, yo p ap ka rete Sendomeng. Sa vle di ke yo antre nan yon spiral Dominikani, èske w la? Y ap fin pouri, epi y ap tounen ann Ayiti. Kesyon ou tande ke gen anpil ka de sida, li posib. Mwen menm kòm m pa verifye l, se yon bagay ki sou rezo sosyo, men mwen menm, pou sa m ap gade, jan m wè jenès la ap evolye laba a, jan m wè fanm ayisyèn ap evolye laba a, madam, mesye, m p ap ba nou manti. Yon fanm ki pa gen paran, ki pa gen yon moun k ap bakòp li, k al viv Sendomeng, m p ap ba nou manti. Li pa gen lòt chwa ke sa. L ap trè difisil pou se pa nan bouzen l ale. Li pa gen lòt chwa ke sa. Oh! Li pa gen lòt chwa ke sa. Wè, dayè yo te konn kòmanse travay ak paspò. Josué Lexidor, pèmèt nou tout. Y ap chase yo kounye a. Yon fanm, yon jèn fanm ki kite Ayiti, k al Dominikani, ki pa gen paran k ap bakòp li, ki pa gen yon mari k ap bakòp li, mon frè, Bouzen klè. L ap trè difisil pou se pa nan bouzen l ale. Trè difisil. Bouzen klè. Bouzen klè. Louko, Louko, Louko.